Depi avan yè m a yon sèl kilòt nan mouda m. Imajine w, gad kòman yon peyi ap viv, m kite 2 timoun nan yon kay, gad lè l ye m pa ka antre lakay. Yè m fè jounen nan machin, kounye a m pran jounen an. Kisa m pral di? M pa gen anyen m pral di non. Moun k ap dirije peyi a, sa sèlman m te ka di yo. Imajine w gad jan m ap transpire. Ki kote m dòmi? Nan yon machin mwen dòmi. Gade kijan m ap transpire. Depi yè m pa byen. Talè a son moun k achte yon sachè dlo pou mwen pou vide sou tèt mwen pou m pou tèlman m ap vomi nan machin m pa alèz, m pa nan po m. Hein, pou ki rezon tout bagay sa? Ki mwen menm, m te gen mezi 150 goud nan men m. Yè se chofè a k achte dlo, lè l wè n ap toufe k achte dlo ban nou. Men depi maten ankò menm la. Men poukisa? Poukisa peyi a konsa? Si e vann n ap vann peyi a, n gentan fin vann li. Sa n ap fè a, nou fè l nou fini. Si e tiye n ap tiye moun. Ke nou tiye tout moun nou fini. Nou tiye tout moun nou fini, se yon konplo n ap fè. Se yon konplo n ap fè. Se yon konplo n ap fè.